Milora. Tande byen wi peyi a. Jackie, ou pa poze w ak kamera sa? Gon lè m ap fè yon de pedal m tonbe tchoum devan kamera w la. Ou va di m te di w sa. Ban m di w, ou pa bezwen fache, ban m di w yon kesyon m gen pou ou, èske w ap reponn wi ou non? Sa pral depan. Ok. Ou renmen m, e pa vre? Wi. Ok, depi lontan m konnen w ap di m ou renmen m. Ban m di w, si mwen menm ansanm avèk manman w anndan yon kay, kay la ap pran dife. Men ou gen posiblite pou sove yon sèl moun. Oubyen ou gen yon galon dlo pou etenn dife a sou yon sèl moun. Kiyès ou t ap sove? Wi, la. Ban m di w, ou menm ou jèn. E sa m panse, paske m gentan konnen se mwen w t ap sove. Men kite m pale non, m poko fini. Kaka k pral voye. Tout san w sou ou, Ou ka fè yon pakèt bagay men manman m li menm, li gentan granmoun deja, fòk se li menm pou m sove. Oh, bon manman w gentan granmoun epi kou fini se li ou pral sove, wa di mwen m mèt te mouri? Ou te mèt te mouri zafè, manman m pi enpòtan. Ah, ou mèt kòmanse fè malèt ou bay. Eske nou wè koze? Men kote lameri? Kote sa leta di nan bagay sa mezanmi?